Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ou gade videyo sa. Si se maten, bonjou pou ou. Si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Fa, Fan avèk. Yeah, n ap di bonjou tout moun, kijan nou ye? Mwen kontan sa jodi an pou mwen ka fè yon videyo ansanm avèk Enjoy ak Fafan. E bò kote m nan la, mwen gen Mark. Se Mark ki avèk nou nan kay la avèk Mackenzie, Reina and bèl beautiful madanm mwen ki lòt bò a la. Yeah, n ap di w pa bliye si w poko abòne ansanm avèk chanèl la pou nou ka abòne ansanm avè l. Videyo nou vin ansanm avè l jodi an se yon videyo ke Fafan vle fè ansanm avèk nou, li vle, li te wè yon videyo sou chanèl pa m kote ke m t ap pale fransè, li vle pou l ka fè menm videyo a chanèl pa l, pou l ka challenge nou, pou l ka wè ki kote fransè m rive. So mwen di l, ok pa gen pwoblèm, n ap pral eseye wè kijan, èske madanm mwen still pale fransè, èske mwen menm tou m pale fransè, èske li menm li pale fransè. Gen yon bèl konkou tou. Èske m te pale fransè? Mackenzie and Mark nan pale fransè. Yeah, so n ap di moun yo, ann gade kiyès nan Mark yo k pale pi bon fransè. Depi la videyo a start, ou pati kò w kounye a an fransè. Ou vle m pale fransè right now? Fransè. No kreyòl. Fransè, no kreyòl. No, Whatever sa w di pa bon. Oh, tu veux que je parle français maintenant? Yes. Yes. Ok. No, yes. Wi. Wi. Alright, so je suis Mark, so, and No, and. Je suis très beau garçon. Bonjour tout le monde, c'est Markendy. Aujourd'hui, je suis vraiment content d'être ici avec mon ami, di, Mes amis. Mes amis, yes, avec mes amis. C'est Markendy, epi avèk la madame Reina, la madame Fafan, epi pa dèyè mwen, se Senly, epi c'est tout. Oh, c'est mon tour? Yes. Ok. Oui. Hello, non. Salut YouTube, aujourd'hui je me sens ravie d'être là avec vous. Oh. Mon nom c'est Reina. Du bon français. Ah oui. Je suis l'amie de Fafan, je la connais sur Instagram et aujourd'hui je me sens très contente d'être là avec elle. Yeah, so. Je pense. Yes. Ok. Salut tout le monde, je suis Fafan. Ça fait longtemps que vous Ça fait attends. longtemps. Oh my Dieu. Ok, je sais que vous attendez Mackenzie et Reina sur mon channel. And then nous avons deux invités, le monsieur Mark et la madame Saint-Louis. So, je suis ravie de avec vous aujourd'hui. Tu es ravie? Ok, je suis ravie avec vous. Je suis très Ravissant. ravie Ravissant. Yeah. De vous, oh, d'être avec vous. D'être avec vous sur ma channel. Monsieur Mackenzie, comment va ta famille? Ma famille est très bien. But now, c'est mon tour. Je ne suis pas présentée yet. Yes, I know, yes. Yes, c'est dur. Pas encore. Oui. Mon nom est Cindy, but j'ai plusieurs noms. So, vous pouvez m'appeler Berline si tu veux, but je suis très contente de participer aujourd'hui et je suis vraiment contente de rencontrer Reina and Mackenzie et aussi Fafa. Mais français est fini. Ok, bah, Ok, là Je suis bébé maintenant. Là où tu es, là où tu es, regarde, là où tu es en train de regarder cette vidéo, oh, n'oublie pas d'abonner sur ma channel et surtout sur Reina and Mackenzie and Mark and Stanley. And Mackenzie. Ok, ok. Nan ti moun yo, nan fon videyo, videyo a, videyo an, li vrèman long, e jiska prezan se intro videyo a sèlman. So, nan ti moun yo, nou anvi pale fransè. Se intro videyo a k ap fèt vre. Yeah, that's true. Still no intro. And Gen nan ti moun yo, videyo sa rele intro. So, nou t ap pale franse, but jan nou kapab wè, li gen moun ki fè efò, tankou madanm mwen li fè efò, Stanley fè efò, apre avèk mi nan twazyèm. Fafane fè efò, Fafane. Ou pa fè efò? Non. Ou vin an twazyèm, mwen byen, mwen byen. Reina chanpyon, wi. Reina Stanley. Chanpyòn, yes. Ok. Medam yo fè efò pa yo. M pa, ou konn sa m pa bon, ou rele Marc. Chak tan m pale, m vle panse avè w. E ou fè m Ou pa ka panse, w ap pale franse avè m. Akoz ou pran non m, m like, m ap Tu peux dire ça en français, hein? Non, franse pa bon. N ap di moun yo, nou kontan chanèl sa ansanm avèk Enjoy, ansanm avèk Fafa, n ap di nou kontan ansanm avèk, pa bliye abòne ansanm avèk yo. Epi nou ka kòmante franse pa nou, si nou wè nou fè erè. Franse a pa nan videyo a ankò. M ka pale kreyòl. Non, nou menm nou ka kontinye. Yeah, lè ti moun yo. Non, nou ka pale kreyòl, so yo ka kontinye pale franse. Non, mwen ka pale kreyòl. Nou ka pale kreyòl tou. Moun yo konn nou ka pale kreyòl. Sa yo rezon pale franse. But, m pale franse pase monchè. Ah, ok. Medam yo chanpyòn. Sa se klè. Ok, n ap di nou ka kòmante pou nou ka di ki moun nou wè franse pa l te pi bon, ki moun. M ka di anpil moun, jan m di deja, franse pa m, m pa pale franse moun Ayiti pale. Sa k fè si yon moun ou Ayiti oubyen ou Etazini ou p ap ka konprann mwen paske m poko rive kote franse pa m yo ye, sa k fè n ka pa ka konprann franse m yo. Ki franse w pale menm egzakteman? Li pa pale ni franse, ni Kanada, li pale franse. Franse an Frans lan? An Afrik la. Non, mwen pale, non, franse m pale a. Ou konnen se Afriken li ye. M pale ansyen franse la, tankou lè te gen moun ki edike nan peyi an. Franse diksyonè, ansyen gwo bout diksyonè. Yeah, ansyen testaman franse. Yeah, n ap di moun yo, nou kontan ansanm avèk yo, nou kontan fè ti videyo sa ansanm avèk Enjoy, ansanm avèk Fafa, n ap di nou, kontinye enjoy tout videyo ke li ap fè yo, li gen bokou plis videyo ki ap fèt toujou, abòne ansanm avè l, si w vle w konnen Marckendy Reina, pa bliye pou ka abòne ansanm avèk Marckendy Reina, epi n ale tout moun nan lòt videyo ankò. Chanèl sa pa pou mwen, what? Chanèl la, li pa pou mwen, but m tèlman wont nan franse a, m oblije take over nan kreyòl la. Paske kreyòl la, like, li fè m pote yon sipò anplis, tanm ti moun yo. Nou renmen yo anpil. Yeah, paske fò n ta fè konpetisyon franse, an fè konpetisyon kreyòl, m pale kreyòl plis ke tout moun. Jan gade moun sa yo la, yo tout gen aksan anglè, sof mwen ki pale vrè kreyòl, san okenn aksan. N ap di moun yo, nou ale tout moun, nou renmen nou anpil. Yo di sèl kreyòl nou pale tou. Men se pi bèl lang ki gen nan mond lan. Paske e sèl lang malgre w pale l, chak mo ou pral di ou santi se yon betiz li ye. Se lang ou wi. Sa ti moun yo. N ale tout moun. Bye! Paj sa nap gade an timoun se paj Bestie an nou wè bèl videyo sou li gen anpil bèl videyo ki enteresan sou chanèl li an li pat gen chans jou an poul te patisipe nan videyo sa nou kapab toujou pase abòne avèl ki se Kas and Kas konsa tou nap wè bèl videyo kap vini mwen menm avèl nou gen bèl kolab nou toujou fè ansanm pase bal love la silteplè please bye.